vre. Ou pote yon demanti fòmèl maten an sou nòt sa k ap sikile a. Ah, e pa vre. Ba yo di gen 33 nèg ame nan Kot Sid la, e manti. Se manti. Alò, m gen dènyè kesyon an. Manti, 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 manti. Senatè Guy Philippe, dènyè kesyon m ap poze. Ban m eksplike w. Wi, non, bon m fin poze w kesyon sa w a tou reponn, Senatè Guy Philippe. Ou konnen gouvèneman li dekrete leta dirjans sekiritè. E m konnen w se nèg ki konnen kesyon syans politik ou trè byen. E non, bon m fini a kesyon an. Senatè Guy Philippe, bon m fini a kesyon an. Ou konnen, paske ou konnen se medya n ap fè, e se sou radyo a ou lanse l, ou di ou menm mobilizasyon 16 avril, bon mesye yo rele l mercredi des cendres, m pa konn nan ki sans cendre lan, si se nan sans figire oubyen nan sans pwòp, e se yo menm ki lanse l, e ou pa pè pou w al anfrenn prensip eta dirjans sekiritè ki kapab fè yo kraze manifestasyon an nan ze, e menm ou menm ki mande moun Sid, moun Grandans pou yo mobilize, pou yo mache pran w, pou yo arete w? Alo? Mwen menm mwen mande pou tout moun pran lari, pou tout moun manifeste. Tout kote nan peyi a. Non men nan leta dirjans sekiritè, èske yo ka manifeste? Toupatou, nan tout dis. Nou nan leta dirjans sekiritè. Se pa menm moun k ap fè ensekirite nan peyi yo? Ah ok. Kiyès ki lanse eta dirjans la? Se pa menm nèg k ap vòlè kòb peyi yo? Se pa nan 9 nèg gen 3 k vòlè ke tout moun konnen e lòt 6 la yo se lòt 6 yo se vòlè tou? Se pa nan kay sa k tonbe kote tout Pòtoprens tonbe, tout Plato Santral prèske tonbe, Gonayiv panike, Okap yo di yo pral atake Okap, kounye a menm yo menm ankò y ap panike pèp nou nan Sid, alò pou yon nèg ta vin okipe moun sa yo k ap pale, kisa yo di pou tout moun sa yo k nan lari a? Kisa yo di pou tout moun sa jodi a lapli ap mouye, ap kraze yo, ap viv nan labou? Kisa yo di pou moun Mibalè? Kisa yo di pou moun Savyen? Donk di nèg yo fèmen bouch yo e ret tann sa k ap rive a. Paske nou p ap tolere sa a pou yo. Nou p ap kanpe sou presyon ni nèg isit, ni nèg etranje, ni anbasad k ap vin bay presyon pou pil ti vòlè sa yo. N ap kanpe, n ap mobilize kòm pèp. E mèkredi, m ta swete ke jan yo di la, pou pèp la mache anfòm e kòrèk, e pou nou fini ak sa yon fwa pou tout. Èske n ap wè w? Fini ak sa yon fwa pou tout. Senatè Guy Philippe, èske n ap wè w avè nou, avèk foul la, mèkredi a? Èske w ap la oubyen w ap lwen, w ap nan tèt yon lòt foul? Konnen m p ap pa poze w kesyon sa. M ap toujou la. M pa janm pa la depi gen batay. M ap toujou la. Men tout moun konnen, tout moun k ap tande m yo konnen ke mwen menm, m se ènmi nimewo 1 sistèm sa. Mèsi, Senatè Guy Philippe. Bòn joune. Bsap, 7 fevriye 2024, e pa gon sèl ankèt ki fèt sou sa. Pa gon sèl moun ki arete sou sa. Tout moun wè kòman lapolis Jeremi, paske m lanse yon manifestasyon, tiye 6 inosan nan vil Jeremi, bagay ki pa janm fèt. Kòman yo tiye yon jenn gason nan Wozo. Kòman moun ap mouri nan Wanament. Tout moun wè l. Donk pou sa, pou sekirite, ou pa kab konn kote egzakteman m ap la. Men m ap la. E m mande pèp la sòti. Si w pa sòti, si w pa fè sa pou w fè, pa vin plenyen nan tèt moun. Sa vle di a nenpòt kèl moman de la durée nan manif la m ka wè w parèt. Paske w di w ap la. Pa gen danje. Mèsi Senatè Guy Philippe. Bòn fen joune. Nou rive nan fen emisyon an.